E m oze vin abite nan mitan nou, nan Mèkase, avèk tout sa Sen Mak konnen Mèkase reprezante. Mwen te aprann ke gen yon ponp gaz k ap mete kole avèk lekòl pawas la. Kole. Si nou ta sòti nou fè yon ti gade adwat, n ap wè men mi lekòl la, men ponp gaz la. Mwen deplase avèk konsèy pastoral pawas la pou m al gade si se vre, epi pou m pale avèk pwopriyetè a. Lè m rive, jan yo di m nan, se konsa m wè l. Sitèn gentan la, twou a fouye, ponp gaz pral enstale. Lè m mande pwopriyetè a, èske ou reflechi avèk sa k ap fèt la? Li di m non, pa gen okenn danje, paske sitèn yo se anba tè yo prale. Ta sanble kote k gen eksplozyon yo, sitèn yo pa anba tè. Nou konn wè sa moun yo? Nou konn wè sitèn ponp gaz yo ki pa anba tè? Nou pa reponn. M ta swete l pa konplis non. M toujou wè yo anba tè men sa pa anpeche eksplozyon yo fèt. Isi a m ap resevwa timoun de 3 a 12 an. Sòti nan matènèl pou rive nan sizyèm ane fondamantal. Lè m pale avèk pwopriyetè a, li di m non, pa gen danje. E li menm tou l abite la. Dayè nou pran l pou kriminèl. C'était le mot. Mwen di non, nou pa ka pran w pou kriminèl, n ap fè w wè larezon. Konsa gen dwa se mwen k pa t konprann, kòm mwen te gen mès avèk avoka yo nan lokazyon fèt Sentiv, m te eseye abòde kèk nan yo pou m te mande kèk eksplikasyon, mande otorite yo vin louvri je yo gade tou. E se konsa sou èd anpil nan yo, genyen ki la nan lamès sa ke m pwofite di mèsi, nou te fè yon jij de pè vin fè konsta, vin gade frè m, sè m yo. Depi aprè jij de pè a fin ale, sa m ap tande nan zòrèy mwen se kont pou m ta gentan kouri kite pawas la. Pawòl sòti tout kote, menas sòti tout kote, paske pè a wè gon danje ki la, li di non. Danje a, menas la, li pou lavi timoun yo, li pou lavi pa l ki la, li pou lavi pwopriyetè a, li pou lavi zòn nan tou. Men sa k fè pè a gentan yon gwo move je nan kominote a. Men sa k fè bwi ap kouri di pè a se yon mechan. Men sa k fè pè a gentan pa bon. Men sa k fè pè a gentan pa vle zòn nan avanse. Men sa k fè pè a gentan pa vle moun fè biznis pou fè lajan. Men sa k fè tou gen menas dirèk sou pè a. Mwen di nou deja, si m te gentan pè presyon ak menas, nou pa t ap wè m la, mwen te gentan kouri deja. Alò, mwen fè sa ki te revyen m de dwa. Mwen mete otorite konpetant yo okouran. Jiskaprezan, mwen kwè. Mwen kwè, e m ap repete l ankò, mwen kwè nan otorite peyi m. Mwen kwè. Mwen kwè e mwen kwè nan lajistis peyi m. Si se pè a k pa gen rezon, ke l kontinye. Pè a ap pase. Nou ka ap chèche m nan kèlke mwa, kèlke ane, nou pa wè m. Men nou ta swete legliz la rete anndan kominote a e ke l pèmèt ke kominote Mèkase a grandi. Alò, tout sa n ap tande yo, anpil moun la tande yo, wi, peyi a tèlman pa bon, tout moun pè. Si m menm pataje sa m ap di nou la avèk moun lakay mwen, y ap vin chèche m. M pa di anyen. Sèl sa m konnen, si gen yon etranje nan zòn nan, se Pè Jid. E m oze vin abite nan mitan nou, nan Mèkase, avèk tout sa Sen Mak konnen Mèkase reprezante. M konnen. Men m la. Jiskaske si gen yon gran desidè k ap deside pou mwen pou l fè l.